E bonjou tout moun, bonjou tout fanatik mwen yo, sa fè lontan ke nou pa pale, e nou gen kèlke jou la nou pa pale, e m te gon ti pwoblèm, m te malad, e semèn sa m fè mye, e men m te vrèman vrèman malad, m te gripe, m te gen fyèv malgre e gen anpil moun ki pa t ekri m, men konsa tou gen anpil moun ki te ekri m pou te di m konsa, Don Ali G kisa w genyen, so sa te fè m plezi anpil. E anvan m voye mesaj jodi an, m ap di e tout moun ki enpòtans ki genyen lè w pataje yon videyo m. Lè w pataje yon videyo m, ou fè plis moun wè klè. Lè w pataje yon videyo m, ou bay yon moun plis konesans sou de seri de bagay k ap pase isit Ozetazini oubyen kèlkeswa kote an, nan fanmi ayisyèn nan e chak kay grenn ayisyen. Sa vle di, li se yon dwa e yon devwa pou pataje videyo m. E kankou l vin obligasyon, oblije fè l. E m renmen nou anpil. Ti konsèy ke m gen pou nou jodi an, se yon konsèy ke l ye, se yon konsèy, e m vle chak grenn ayisyen pran sa a kè, e sesi, pataje videyo a pou plis ayisyen pran konsyans de sa. Ok? E mezanmi, tande sa m pral di w lan. Kèlkeswa nivo w te vin ye anndan fanmi w, ok, e ou te mèt se te youn nan manb fanmi an e ki gen plis kòb, e ou te mèt se te yon moun, kòm m te ka di, ki gen anpil lajan nan pami tout zanmi w yo, men gon bagay ki rele la rekonesans. La rekonesans se yon bagay ki fò. Epi tou gon bagay ki rele, gon bagay ki vrèman enpòtan, se pa bliye kote w sòti. Ok? Pa bliye kote w sòti. Paske otomatikman depi w bliye kote w sòti, ou vin pa moun ankò. Paske se sa k pral fè w moun nan. Se lè w sonje ki kote w sòti, moun ki te fè pou ou nan lavi w, moun ki pa t fè pou ou. Ok? Fò w konnen ki moun, kiyès ou genyen ki te ede w nan moman difisil yo. Kounye a w ap woule bèl machin, ou gen bèl kay. Ok? Pa imilye moun ki pa genyen. Pa choute moun ki pa genyen lakay ou. Yo lakay ou, choute yo deyò, ke yo p ap janm gen kay, ke yo p ap janm dis, ke yo p ap janm dat. Ou ka sezi demen pou wè kòman lavi an chanje pou moun sa ou te pouse a. E le pli souvan, moun sa yo toujou reyisi. Ok? Moun ou wè ou pran ou fè pase plis mizè nan lavi l, lè l te lakay ou dimwens lè l te nan milye kote ou ye a. Ou maltrete l swadizan ou gen kòb. E li pa bon. Chanje konpòteman sa ayisyen. E paske nou pèdi anpil moun enpòtan bò kote nou. Gen anpil fanmi isi Ozetazini ki pa ka gen moun ki vin lakay yo, moun pa vle vin lakay yo, moun pa vle al wè yo paske yo se dyab. Moun sa yo te fè yo anpil mal nan lavi yo. Ok? E se menm jan an, m konn yon istwa isi Ozetazini, yon sè ki genyen yon fanmi ki gen anpil sè ladan li, men gen youn nan sè yo ki toujou pran pòz se li menm ki devan, se li ki ka woule bèl machin, se li ki gen pi bèl kay isi Ozetazini. E li toujou ap imilye tout moun, li toujou pase sou tout moun, mete tout moun ki vin lakay li deyò, maltrete moun k ap viv bò kote l. E sè sa m ap di w lan, se pa yon istwa, se moun ki egziste la, e se moun ke m konnen, se moun ke m viv avè l. E m wè kòman li fonksyone ansanm avèk sè l yo. Mezanmi, lè w gen sè w, ti sè w, oubyen grand sè w, kit ou te gen milyon, kit ou pa t gen milyon, m pa konn kisa, bon, m pa konnen kisa ankò. Kit ou te wè Bondye anfas li pa t wè l, aji avè l byen paske on sè ret on sè. Ok? E pa kite mari w, ou dimwens mennaj ou mete w dozado avèk fanmi w. On konsèy. Medam yo, tande sa, on konsèy. Mari w, li marye avè w, se vre. Swadizan, se pou lavi, se pou bon moman, se pou move moman li avè w. Men gen anpil mari ki konn marye avèk yon fi, li pa fin fè rès vi l avè w. Li rive nan mitan wout, li divòse avè w. Men sè w, manman w, e m pa pral nan kouzin non, men sè w, manman w, papa w, moun sa yo rete chè avè w pou jis lavi w fini, pou jiska lafen. Sa vle di moun sa yo, se moun yo pou fè, pou bay anpil respè. Se moun yo pou pa imilye poutèt ou gon mari swadizan ki rich, k ap ba w kòb, ki vle mete w dozado avèk fanmi w. On fanm ki fè sa, m santi w nan erè. On gason ki fè sa, ou nan erè paske fanmi w pi enpòtan. Fanmi w pi enpòtan ke tout bagay sa m di w la. Kit ou te gen madanm, ki te bèl madanm, k ap okipe, k ap voye kòb, k ap bay kòb. Non, se pa sa ki enpòtan. Lajan pa bay, lajan pa twò enpòtan pase sa. Gen dwa gen lajan, epi tou pa janm anpè pou yon segond. Paske ou gen anpil moun ki rayi w pou jan w vin ye avèk lajan nan. Yo kite w pou kò w, ou sèl avèk lajan nan. E trè byento m ap gen pou m ba nou yon ti istwa sou bagay lajan sa a. Mezanmi, tande konsèy la, pataje videyo avèk anpil fanmi. Pa kite gason ayisyen se konsa yo ye, majorite gason ayisyen se konsa yo ye. Lè yo antre nan yon fanmi, yo pran yon fanm, yo vle pou fanm nan dozado avèk fanmi l pou yo ka santi yo alèz. Yo pa vle pèsòn vin nan kay la. Yo pa vle sè vin nan kay la, yo pa vle kouzin vin, yo pa vle kouzen vin nan kay la. Mezanmi, chanje konsèp sa a, paske tout ekskiz yo pran, o non, lè gen fanmi fi nan kay la, maryaj la p ap ka mache. E l ap kraze. Wi, e gen anpil bagay ki konn koz on maryaj kraze, lè fanmi ap antre bouch yo nan zafè ki pa regade yo. Wi, m dakò avèk sa, men se bagay ki ka ranje. Ok? E on fanmi gen dwa vin kay madanm ou, ou gen dwa pa asepte, madanm ou pa asepte, ou ede l on lòt fason. Ok? Swa ou anfèmen on kay, ou mete l, ou peye kay la pou li, ou ede l on lòt fason, men pa choute fanmi fi yo, pa choute e moun fi an, swadizan ou di ke y ap vin kraze maryaj ou. Pataje videyo sa, e m renmen nou anpil guys. Non pa m se Donald G, pa neglije pataje videyo m yo. Aight, e nou ka wè m toujou gon ti grip men sa va. M ale. E bòn jounen. Bòn jounen tout moun. E n a wè ankò nan lòt videyo. Bye.